Imajine ou jis tap yon ti fraz sou telefòn ou pandan ap tann yon machin, epi 2 minit apre, ou gen yon mizik nan men ou ki sone egzakteman tankou gwo hit y ap pase nan radyo a. Wi, se vrèman yon bagay ki fou nèt. Jodi a nan gwo brase lide nou an, n ap plonje byen fon nan zafè entèlijans atifisyèl k ap kreye mizik la, sitou ak yon pwogram yo rele Suno. Enben, nou rasanble anpil sous pou sa, wi. Nou fouye sou fowòm Reddit, nou gade videyo YouTube, papye akademik, ak tout vye dokiman legal RIAA yo tou. Sa klè, misyon nou jodi a se konprann kijan, kòmsi kòman zouti sa pèmèt ou tounen yon kreyatè rapid pandan l ap met endistri mizik la tèt anba ak gwo kriz etik ak legal. Men fòk nou di sa depi kounye a, bagay la pa fèt pa maji, jan anpil moun panse l la. Suno pa senpleman voye yon mizik o aza ba ou epi sa fini. Non, li pa fasil konsa. Pou w jwenn yon bon mizik, ou prè, fòk ou ekri pwòp pawòl ou. Fòk lirik yo rakonte yon istwa tout bon. Paske si ou kite IA a ekri pou kont li, byen souvan, pawòl yo pa gen nanm, yo raz. Ok, annou analize sa yon ti moman. Kòmsi sèvi ak Suno, se tankou ou lwe yon gwoup mizisyen iltra rapid pou estidyo a. Egzakteman. Men ou menm, ou dwe rete direktè. Se ou ki pou kòmande chak silab ak chak ti nòt. Ou pa ka jis kwaze bra w. Wi, wi. Epi kontwòl sa a desann rive jis nan matematik son yo. Pwodiktè yo kòmanse itilize yon teknik yo rele melodic math, oubyen matematik melodik. Sa vle di yo oblije fè chak liy nan pawòl yo gen menm kantite silab. Tann, poukisa fòk silab yo simetrik konsa? Sa sanble ta chaje. Ebyen, algoritm IA yo gen anpil difikilte pou yo kenbe yon ritm pou yo kontinye. Lè w fòse silab yo tonbe menm jan, ou fòse motè ou a kreye yon batay ki estab e ki ka danse. Epi kounya la, ak vèsyon tankou Suno V4, vwa sa yo klè, yo sanble ak vwa moun tout bon. Waw, se yon lòt nivo vre. Apa de sa, zouti tankou Suno Prompt ak Suno Studio pèmèt ou separe vwa yo ak enstriman yo. Yo rele sa stems, epi sa ba w libète pou w edite yo jan w vle. Men ote, èske twòp kontwòl sa a pa jis fè kreyatè yo tounen senp pwogramè k ap tape kòd olye yo se atis? Sa ki vrèman kaptivan la, se jan melanj teknoloji ak atizay sa efase nèt fwontyè ant pwogramasyon ak kreyativite. E se presizeman chanjman sa ki pouse nou dwat nan gwo pwoblèm etik yo. Paske natirèlman, si machin nan konn jwe tout enstriman sa yo byen konsa, nou oblije mande kote l ta aprann yo, pa vre? Sa se yon gwo pwen. Yon etid akademik nou jwenn, mwens ke 10% chèchè sou odyo IA ki menm pran tan pou pale de konsekans negatif yo, tankou pwoblèm copyright oswa asimilasyon kiltirèl. 10% sèlman. Sa vrèman ba, wi. Pandan tan sa, gwo konpayi dosye yo tankou Sony, UMG ak Warner mete tèt yo ansanm anba parapli RIAA pou rele Suno ak Udio nan tribinal, poutèt yo kopye plizyè milyon mizik san pèmisyon atis yo pou antrene IA a. Men fòk nou rete net la ant de kan yo. RIAA wè sa tankou yon vòl total, tandiske konpayi IA yo menm, yo wè sa tankou senp inovasyon. Wi, e pou montre w jan zafè a konplike, Warner fèk aksepte yon akò 500 milyon dola pou pèmèt Suno sèvi ak mizik li yo pandan yo nan tribinal la. Men ki kote sa vin vrèman enteresan? Kite m fè yon ti kanpe la pou m fè yon objeksyon. Vas-y. Si yon mizisyen tande anpil mizik reggae nan lavi l, epi l vin kreye pwòp kapach pa l nan menm estil la, pèsonn p ap rele l vòlè, pa vre? Nou di l enspire. Poukisa li ta yon vòlè se yon machin ki aprann menm jan an? Sa soulve yon kesyon enpòtan. Diferans lan chita nan echèl la ak fason yo fè l la. Machin nan kopye plizyè deseni enfòmasyon egzak yon sèl kou pou l kapab kreye yon konpetisyon imedya kont menm atis li fè kopye yo. Se pa menm jan avèk yon moun k ap santi yon vibe. Donk se vitès la ak kantite a ki fè li tounen yon menas. Sa fè m konprann poukisa pwodiktè sou Reddit yo, yo gen gwo kè sote kòmsi y ap pèdi djòb yo. Y ap diskite sa anpil, wi. Konklizyon an sou forum yo montre IA a pwobableman ranplase mizik jenerik pou piblisite ou sa mizik de fon nan asansè. Men yo kwè moun toujou bezwen koneksyon emosyonèl natirèl ak atis imen yo. Ou kwè sa reyèlman? Paske. Enben, si nou konekte sa ak pi gwo reyalite a, sa ap chanje tou. Deja genyen labèl mizik tankou Hollywood Media ki kòmanse siyen atis ki se 100% IA, tankou Imo Oliver ak Xania Monet. Waw! Atis ki pa menm egziste. Donk, kisa tout sa vle di pou ou menm k ap koute a? Sa vle di metye pwodiktè a pa jis disparèt, men li chanje fòm. Kapasite ou pou byen vann idantite ou ak maketing ap vin pi enpòtan pase metriz teknik pou konn jwe yon gita. Egzakteman. Pou ou menm, sa vle di ou gen yon estidyo pwodiksyon konplè devan ou, dwat sou telefòn ou. Men zouti yo p ap janm ase si ou pa ajoute idantite inik ou, nanm ou ladan. Fòk ou se direktè, ou pa ka jis kite machin nan fè l pou kont li. Men avan nou kite w ale, fè yon ti reflechi sou sa. Kisa l ye? Si yon sistèm IA kapab pwodui yon vwa pafè, k ap kriye epi ki ranpli an emosyon, tou senpleman paske w te tape mo tris nan yon bwat sou ekran an, èske emosyon mizik la soti nan chantè a vre? Osinon, èske l egziste sèlman nan tèt ou menm k ap koute l la?